Mezanmi, jan n ap gade l la e jan n ap swiv li la, la nou sou chanèl Rowatz Production. Kote la nou vin eksplike w e fè w wè menm a de grenn je w ki kote e mori kòmanse. Ok, la kote nou la m ap mache a la, m ap fè yon ti avanse. Ok, m ap fè yon ti avanse e m ap fè yon ti avanse. La m bay do m, ok, la m vire fas mwen. La m ap avanse e m ap avanse. Nou pral wè kote ke m pral apiye. Ok, la, la, m kanpe la, m rive, m rive. Ok, la jan n ap swiv li a, jan n ap swiv li a. La mwen nan kote e mwen sou pon an. Mwen sou pon an, ok, jan n ap swiv li e jan n ap gade l la. La, la kounye a la, e m nan, la, la, jan n ap swiv li, se la kote limit Mori ye. Komin Mori an swa, se pon sa a. Men Pwent Akayè isi, e men kote Mori ye. Wè la Mori. Ok, la Mori. La se anndan komin Mori m ye. La m ka di yon moun byenveni a Mori. Ok, men la si m avanse, e m fè yon ti mache, e la, gade. La kounye a la mwen anndan Akayè. Kameramann, ou mèt swiv mwen, kameramann. E ban m sèvis kameramann. Ok, la, la, kounye a la, jan n ap swiv li, jan n ap gade l la la. E Roro Production vin fè nou konnen men ki kote Mori kòmanse. Ok, la nou anndan, nou anndan, nou anndan e reyalite a. E n ap swiv reyalite a. Ou menm ki pa t ko konnen kote Mori kòmanse, ebyen men sa w ap fè. Monte sou chanèl Roro Artist Production. Epi like, ok, pataje, ok, epi fè kòmantè pa w pou w di monchè jodi a m resi konnen kote Mori kòmanse. La e sou pon an m ye la. Ok, la e sou pon an m ye la. Ok, la e men Akayè, epi la m anndan Mori. Ok, n ap swiv mwen, m ap tounen, m ap tounen e m ap avanse. La m pral Mori. La m pral Mori, m ap tounen de do e la m pral Mori. Ok, la mwen pral Mori. Ok, ok. Mwen salye w, mwen salye w, mwen salye nou tout mesye, mwen di nou bon travay pou travay n ap fè a. Yon travay ki pa gen pri, jodi a ak tout kouraj. Kote otorite nou yo bliye nou, men a bout zong nou n ap fè travay sa a. Mèsi anpil mesye, kouraj. E m pa ta swete nou kanpe la. Pou m prezante m, m ap di mwen se direktè Bayiket Matériaux de Construction nan Monwi, kote ki chita kò l nan wout nan fon. Kote w ka jwenn tout bagay pou fè yon kay. Sèlman bay kòb ou, kay ou ap fèt san pwoblèm. Nou kontan avè w e nou prè pou tout kesyon ou gen pou poze nou. Jodi a pou mwen se yon pi gran jou paske nou avè m. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. E non an, non an, non an, non pa w an swa. Non pa m se Richecard Louis, atis Matino, ki se, mwen se PDG Akaden an Aksyon, nan non Akaden jodi a, ak tout yon plezi pou m di tout moun Monri, travay la p ap kanpe, byenke nou pa gen yon moun ki sipòte nou nan travay n ap fè a. Ak zong nou, n ap toujou kontinye batay, paske lavi s on konba. Ebyen, moun Monri, moun Monri, nou konn deja se atis Tiben, nou konn sa k ap fèt la. E se Wo Atis Pwodiksyon k ap prezante nou kote Monri kòmanse e kote l fini. La, nou la detant sou pon an. E sètadi m ta di kote m kanpe a la, mwen m la nan Monri. Men si m ta fè yon ti avanse pi devan la, n ap gade m la, n ap wè se Akayè. La m Akayè, sa vle di m nan lwès. M pa Latibonit la menm, menm si m ta fè yon pa an avan m retounen, m kapab di la, Monwi. Moun ki pa t konnen, moun Monwi k ap gade m la nan moman, si nou pa t konnen kote Monwi kòmanse, la mwen sou pon la. Mwen la detant, se la Monwi kòmanse. Epi, m panse n ap pran sa pou leson, n ap pran sa pou nòt tou, n ap konnen kote Monwi kòmanse avèk kote l fini. Ok. La, bagay yo anpil. E, ou se PDG, ou se yon responsab, ok, e Akaden. Akaden an, kisa k Akaden an, kisa Akaden an regle, kisa l fè? Fon ti pale avèk moun yo de Akaden an, paske ou ka di Akaden, paske souvan m tande plizyè non Akaden, gen Akaden Fresko, gen Akaden Football Club, ok, e tan dot. Men Akaden pa w la, ki Akaden l ye? Avan m rive sou non Akaden an, men kote m prale. Kote nou gen yon jenès ki fin peri. Ke li bezwen distraksyon, li pa jwenn. Men nou menm ak bout zong nou, nou pa gen moun ki ankadre nou. Ak zong nou, nou vle chase estrès lakay tout moun k ap viv. Nou vle sove mond la. Byenke travay la pa fasil. Men, ansanm ansanm, mwen rete kwè, n ap ateri avè l kanmenm. Nou menm nou fè feyton. Nou rantre nan domèn sinema yon fason pou n mete anbyans lakay tout moun k ap soufri, tout moun ki nan tristès, tout moun ki chagren, tout moun ki fè panse fimen yon bòz, bwè yon boutèy alkòl pou voye yon pwoblèm ale. Avèk nou, nou toujou mete souri sou kè w. Ok, ok, ok. Se tout yon plezi lè moun ap di nou, mesye bon travay. Men, Dèfwa m konn leve tèt mwen m gade, m konn anvi dekouraje. Paske nou pa gen yon leta k ap panse pou atis. Ou ka wè kote ou gen yon talan ki gran epi ou vle pataje l, ou vle fè moun plezi. Ou menm dèfwa ou konn rive lakay ou, tèt pa w pa ka anpè. Paske lè w ap panse, ou genyen pou peye moun ki travay pou ou, ou genyen pou fè pou frè deplasman w, se nan pòch ou w ap fouye men pran l, travay w ap fè a l pa ka rantre w kòb pou fè l. Ok. Ok. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. E PDG ban m di w yon bagay, ban m poze yon kesyon ankò. Èske gwoup lan, ki jan de moun ki ladan l? Timoun, granmoun, eksplike nou non. Monchè, nou gen tout jan de moun nan gwoup la. Nou gen timoun, nou gen jèn moun, nou gen granmoun avè nou. Ok. Paske si yon moun gade yon feyton nou, monchè, mwen pap di nou fè bèl. M ap kite yon moun di sa nou fè a pito. Mwen kwè nan pwodui nou yo. Pwodui nou yo, yon moun gade l ou p ap dekouraje. Ok kameramann ann ale n ap kontinye fè moun yo viv, fè moun yo viv kòman komin Mori ye e kisa k komin Mori a, kote bagay yo kòmanse la nou anndan kolas la la nou pral pran kolas, nou pral pran kolas e la nou pral pran kolas e. E lè nou pale de sou kolas, sou kolas se ant, se sant, sant komin nan. Ok, la se sant komin nan wi. La se kote ke e, e, e Mori egzakteman, machann yo sitou, e chofè moto yo sitou, e chofè kamyonèt yo sitou, yo pran refij yo, se la yo jwenn moun lè yo gen yon seri de bagay ke yo pral fè. E pa bliye, pa bliye, pa bliye pwodiksyon an pa lòt. Se Roro Artist Production ok jan nap swiv li la ok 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 e pa bliye pa bliye pa bliye e m panse m panse la nou sou kolas nou sou kolas nou nan antre antre sou kolas kote ou menm ou menm ou menm ou menm ou menm ou menm ki se ou menm ou menm ki ki se moun Mori ou menm tou ki pako konn Mori e m panse ke la nou antre antre sou kolas kote wap viv sa k gen la sa vle di ke ou menm. Pale avèk ou. Se yon plezi pou mwen menm tou wi. Ou se yon elèv? Wi. Nan ki lekòl ou ye? Institution Éducative Excellence de. Kiyès ki direktè lekòl sa a? Mesye Monléris Daélus. Konbyen fwa ou derespekte? Oh, m poko janm fè sa non. Ok, ok. Ou respekte direktè, ou respekte direktè lekòl la anpil? Anpil. Ok, ok. Di m non, ou se timoun Monwi? Wi. Ok. Kisa w, kisa w regle, kisa w fè anndan komin nan? Kisa m fè? M se yon atis anndan komin nan, non pa m se June. E mwen jwe feyton e anplis mwen danse. Ou danse. Anndan ki klèb? Akaden Toupe a. Kiyès k ap dirije klèb sa a? Atis Roro. Ok, ok, ok. Si moun k ap tande w la, k ap gade w la, si yo ta bezwen al swiv ou, sou ki chanèl? Sou chanèl a Atis Roro. Ok, ok. Jèn parèy ou k ap gade w e k ap swiv ou la, ki mesaj ou gen pou yo? Mesaj nou gen pou yo, mesaj la sè ke si yo gen talan tankou m, se pou yo evolye l, piga yo kache talan yo. E anplis, si yo pa gen tou, pou yo ankouraje nou menm ki gen talan lakay nou. Ok, ok, ok. E di moun k ap dirije Monwi yo, moun ki nan tèt e komin, nan tèt e lameri, e ban m di w yon bagay. Èske sa konn rive, dèfwa nou konn jwenn èd, nou konn jwenn ankadreman, yo konn fè yon jès avè nou, tankou sitou lè nou gen yon aktivite kiltirèl ke n ap fè? Yo pa vrèman gen yon jès non, men pafwa yo pote konsèy pou nou tou. Men mesaj m ap voye pou yo sè ke pou yo sispann wè de tèt yo, pou yo panse avèk jèn yo tou. Ok, ok, ok. Nou nan okazyon fèt Monwi. Monwi ap fete la. Sa sa di pou ou, demwazèl? Monwi ap fete, sa vle di anpil bagay. An menm tan tou, e m te ka di moun ki an tèt yo pa vrèman gen yon fèt tou. Paske fèt la fò l soti lakay nou dabò. Ok. Paske e Monwi an, e fatra yo fò retire yo, jèn yo anvan tou fò yo ba nou ankadreman paske se nou k ap fè fèt la, se pa moun yo an tèt yo sèlman k ap fè fèt la, se nou menm. Waw, waw, waw. Vrèman m satisfè. Gade, ou menm ki se dyaspora, ou menm ki se moun Monwi k ap swiv demwazèl la, e lè n ap gade demwazèl la, demwazèl la tou montre nou. Ou menm ki poko gade, feyton ke l jwe yo. Ou menm ki poko gade l k ap danse, men l tou montre w gon bagay. Li tou montre w ke l gon bagay lakay li. Li tou montre w ke l gon talan lakay li. Degaje w, pran angajman w. Demwazèl ou gen kesyon toujou wi. Ban m di w yon bagay. Èske ou pa ta renmen lòt jèn yo rejwenn ou? Di m non. Wi, m ta renmen yo rejwenn mwen, si toutfwa yo gen talan. Men yo pa janm fòse bourik janbe dlo. Si yo pa gen tou, yo ka ankadre nou. Paske atis pa fèt pou tout moun. Wouch! Manman, manman. Sa ka rive, ou renmen atis, men atis pa renmen w. Wi, si toutfwa yo gen talan, y ap antre, y ap pèfòme avèk nou. Men si yo pa gen, se pou yo ankadre nou, pou yo ede nou avanse. Ok, gouvènman an, ki mesaj w ap voye pou yo? Tankou sitou minis kilti. Mesaj m ap voye pou yo se ke, m te sot di l la wi pou moun meri yo, m ap redi l pou yo tou. Ok. Yo wè de tèt yo sèlman. Yo pa wè de peyi a ni de jèn yo. Ok. Sa vle di fò yo konnen se yo k ap dirije epi nou menm nou anba fò e yo pou ede nou avanse pou nou avanse. Ok, ok. Tankou e jèn ki kenbe zam nan men yo, kisa w ap di avèk yo? Anfèt, jèn ki kenbe zam nan men yo pa vrèman fòt yo non, se paske pa gen ankadreman. Ok. Men yo gen konsyans, yo ka reflechi. Moun ki ba yo zam nan, yo menm k ap detwi yo tou. Ok, ok. Sa vle di fò yo aji avèk konsyans yo, fò yo reflechi pou yo pa kite zam nan, ni kòlè, ni lamizè pote yo ale. Ok, ok, ok. Enben, atis la, se te yon plezi wi pou te nan mikwo Wowo Production. E m kontan pale avè w. La, la nou kay, la nou kay e ti jèn, e ti jèn ki se Bruno, Bruno Production. E Bruno, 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 e Bruno. La, la, la n ap rive kay Bruno, e ki gen Bruno, se yon nèg ki gen yon kwafè e sou Colas, e k ap bay sèvis anpil, e k ap fè tyas. E la, mezanmi, Wowo Artist Production antre nan barbershop e Bruno ki se ti jèn, li vin fè yon ti e Bruno, e se yon plezi, e kòman w ye frè mwen? Ou nan mikwo Wowo Production. Ok frè m, gras a Dye nèg anfòm, tout bagay anfòm. Kameraman avanse, avanse. Tout bagay anfòm. Ok. Ou konprann, jis nèg la n ap bay popilasyon sèvis. Ok. Ou konprann, m vrèman kontan pou travay sa n ap fè a. Ok. M vrèman apresye sa. Men, ban m di w, kòman w santi w e kòman w ap viv anndan komin nan la? Monchè, m vrèman santi m fyè. Paske komin nan yon ti jan vrèman kalm, pa gen deblozay menm jan a lòt zòn yo, tout bagay nòmal, ou konprann. M vrèman fyè dèske nou anndan komin nan. N ap bay sèvis. N ap limen nèg, bay nèg sèvis. E anpil respè pou Resan. Menm wè la ou chaje kliyan bò kote w wi, sa k pase? Nèg sa e baz pa m yo ye, ou konnen baz la toujou gen nèg ladan l, ou konn sa m di w la. Yeah, tout bagay anfòm. Ebyen se te yon plezi pou n te fè yon ti pale avèk w. Monchè, m vrèman kontan sa. Mèsi. Pa bliye nou te nan barbershop e ti jèn e Di Bruno e se te yon plezi pou n te fè yon ti pale avèk li. E mezanmi ou menm ki bezwen wè e sa k sot di, sa k ap fèt la, gade, kontinye pataje live la epi e abòne, fè zanmi w fanmi w abòne. La nou anndan Kolas toujou e n ap kontinye mache, n ap kontinye fè pakou a e n ap kontinye avanse. Bonjou atis mwen, bonjou tout fanatik yo e nou di bonjou tou a tout moun renmen. Mèsi dèske ou vini e nou swete w byenvini, ou lakay ou. Mèsi, mèsi, mèsi. E moun n ap gade a la, li pa lòt ke Majistra Dieulila, dezyèm mè e nan meri de Monwi. Mwen menm ou atis pwodiksyon e m debake e nan meri a menm pou m vin fè yon ti pale avè l paske nou nan okazyon fèt Monwi. Lè yo di fèt Monwi se pa yon bagay piti. Pa bliye ke Monwi a tou se pa yon ti vil ke l ye. Monwi se yon vil touristik ke l ye. Monwi se kote ki resevwa anpil moun. Si w bezwen manje yon bon griyo, ou bezwen manje yon bon lanbi, ou bezwen bèl lanmè, ou bezwen bèl plaj, se la pou w vini. Ebyen se nan okazyon sa a ki fè ke nou debake anndan biwo majistra a menm pou n fè yon ti pale avè l. Men majistra kòman w santi w e kòman e sa sa di pou ou paske ou nan okazyon, ou nan epòk fèt Monwi k ap rive e avanse sou an cheval? Pou mwen, Monwi se yon patrimwàn ki toujou, k ap toujou rete. E fèt Monwi se yon fèt ki chalere pou tout moun Monwi. Alò, gen anpil ladan yo ki se pwotestan ki pa vrèman pale de fèt Senjan. Men malgre yo pa di fèt Senjan, yo di pou yo pa, pou tout moun ka patisipe, yo di se fèt Monwi. Fèt Monwi. Fò w di fèt Monwi, pa gen pawòl katolik, pa gen pawòl pwotestan. Tout moun ap pwofite, jwi e opòtinite a. E dayè, se sèl anbyans nou genyen ki kominal, kote tout moun nan tout lokalite, nan tout sektè anndan komin nan patisipe, sa pou nou se yon grand valè. Ok, majistra, jan w vle di l la, sa vle di ou ta vle fè moun k ap swiv nou an konprann, sa vle di moun yo plis pale de fèt Monwi, men fèt la se fèt Sen Jan Batis ke l ye. A wi, se fèt Sen Jan Batis. Ok, ok, ok. Men sa sa di pou ou menm? otanke majistra nan komin nan? Bon, puiske se yon koutim e tout moun toujou adere a ladan l depi avan, nou menm lè nou vini la kòm otorite, nou deside e fete grandyozman. Malerezman, an 2017, an 2019, nou te bay yon avangou. An 2020, nou pa t ka fè anyen fas avèk kowona. Moman sa a la ankò, bon tèt chaje wi. Paske yo gentan anonse leta dijans. Se sa k fè nou ap gade kisa n ka fè, li mèt pa dans le réel men virtuel, pou nou lanse yon bagay kanmenm, nou mèt avèk atis yo, paske nou konnen nou gen yon asosyasyon atis, kote nou fè de mouvman atistik la yon enstitisyon, yo gen yon komite, yo genyen yon logo, yo genyen tout sa yon enstitisyon genyen pou kòm reprezantatif. E avèk yo, li mèt de lwen, nou kapab kreye yon bagay kanmenm, fèt la pa pase dans l'inaperçu. Men, petèt, m pa bon, m pa menm ta bezwen di petèt, nou gen dwa pa ka fete grandyozman pa rapò avèk kesyon foul ke Leta deside pou nou pa ta twò reji nan foul. W ap wè, kèlkeswa moun k ap rantre anndan an la, ou oblije genyen kach nen. E li nòmal, m ap konseye nou tou, menm kan se nan enstitisyon pa nou, menm kan se nan lari, menm kan nou nan vwayaj, toujou mete kach nen paske kowona a pa jwèt, li egziste tout bon vre. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E mèsi, majistra. N ap kontinye avanse e n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye, e n ap kontinye, e n ap mande w pran kameramann ba nou sèvis, e ba nou sèvis, paske gen anpil moun, gen anpil moun, gen anpil moun, anpil moun, e anpil moun, anpil moun k ap swiv nou, anpil moun k ap swiv nou, e la, e nou live depi sou Colas, e nou depi sou Colas, sa vle di ke ou menm ki pako konn Monri, ebyen ou rive nan moman pou w vin konn Monri, ou menm e ki se atis Monri, ou menm ki se antreprenè, ou menm ki nan biznis, ou menm ki se dyaspora, ou menm k ap viv aleteryè, kèlkeswa kote ou ye a, ou menm ki pa t ko konnen kote Colas la te sitiye lan anndan komin nan, men gras avèk Roro Production, Roro Production, e se yon plezi, e se yon plezi pou nou sou Colas, pou nou fè nou fè konesans avèk komin nan an swa. Bon, m panse ke nou pral kwaze avèk yon antreprenè, yon nèg k ap fè biznis lontan e sou Colas, e se yon plezi pou nou fè yon ti pale avèk li. E mesye Dieufort, kòman w ye? Ou nan biznis lontan, e ou nan biznis lontan sou Colas, depi m konnen w, e depi m rekonèt ou, se la m wè w ye. Men jodi a la ou nan mikwo Roro Artist Production, e se yon plezi pou nou poze yon ti kesyon pou fè yon ti pale avèk moun Monwi. Wi, bon, se yon plezi pou nou pale nan non komin nan, paske nou avèk opozisyon resan la, nou te ka fè yon bon bagay nan lokal la la, nan komin nan, nou apresye sa misye ap fè a e nou menm nou pral chache abòne avèk chanèl la. Tande, nou salye tout moun Monwi an jeneral. Ok, ok. Men mesye Dieufort, kòman lavant la te ye pou jounen an? Bon, gras a Dye, nou degaje nou byen. Nou degaje nou byen, pa pli mal. Depi nou sòti, Bondye toujou fè pwovizyon pou nou. Men, etan done ke ou nan okazyon fèt Monwi, e se fèt Sen Jan Batis, sa sa di pou ou? Bon, monchè, m pa ko wè. M pa ko wè devoulman non pou zòn nan, pou fèt la, fèt Sen Jan, men m panse ke l pa janm two ta, menm lè aprè 2, 3 jou la, moun yo ka pran pozisyon pou yo fè kèk stang pou zòn nan. Kèk bagay. Men pa gen pwoblèm. Ou pa gen yon mesaj w ap voye pou jenès la, non? Bon, jenès la, jenès la, se ta yon okazyon pou jenès la. Bon, kòm nou wè peyi a, peyi a pa p ofri jenès yo anyen kounye a. Men jenès la kounye a, se ta jenès la ki ta dwe ap pran relèv kounye a. Ou konprann? Ou konprann sa m vle di w la? Se ta jenès la an premye paske nou menm nou prale, se jenès la ki pral ranplase nou. Mèsi, se te yon plezi. Pa gen pwoblèm, a la pwochèn, n a pale. Ok, kameramann, n ap kontinye fè pakou a. E n ap kontinye avanse, jan w wè m di w la. E la, nou nan sant, nou nan sant, nou nan sant Colas la. E n ap avanse. La, yon moun ki pa t ko konnen e kote Monwi e te sitiye, e m panse ke ou pral konnen ni, e kote Colas la ye, ou menm ki aletranje, ou menm ki aleksteryè, kèlkeswa kote w ye e nan lemond antye, ou pa t ko konnen ki bò Colas la ye anndan komin nan, m panse ke e se yon plezi, se yon plezi, se yon plezi jodi a, se yon plezi jodi a, avèk e Roro Production, ke ou pral konnen kote Colas la li menm li sitiye anndan komin Monwi. La, n ap avanse, n ap avanse, e jan n ap swiv la la, E se toujou sou Colas, e se toujou sou Colas, e mon frè avanse, avanse, se toujou sou Colas, se toujou, e toujou, e toujou, e toujou pa gen entèvansyon. E la, la, nou pral fè antre e kay, e kòman, kòman, anndan barbershop. E n ap fè avanse, n ap antre anndan kay, anndan barbershop. E Wowo Production, e se yon plezi, se yon plezi. Anndan barbershop, anndan barbershop, anndan barbershop. Wowo Production lakay ou, anndan barbershop. E prepare w, e nou rive sou ou. E nou rive sou ou, nou rive sou ou, nou rive sou ou. Anndan barbershop, e m wè gen anpil kliyan e k ap pran imaj, e sa vle di m wè kay la chaje. Anndan se yon plezi wi pou ou nan mikwo Wowo Artist Production. Mesye, sa genyen menn, sa genyen? Epi gade kamera a, epi m panse ou la, e tout. Mesye, m renmen travay k ap fèt lan, ou konprann sa m di w lan? So, but resan, m renmen sa k ap fèt lan menn, paske kote m t ap vizite kay lan menn, but e avèk yon plezi menn pou m wè ou vin la menn, ou konprann sa m di w lan menn, sa fè m santi, but ou bay biznis lan anpil respè menn, anpil valè, e m renmen travay sa tou k ap fèt nan vil la menn. Ok, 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 ok. Wadner, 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 prezante, prezante moun k ap gade w yo non w answa. Prezante moun k ap gade m yo? Non, non. Ah, bon, ok. But m se Ander menn, but non pa m se Belchas, ou konprann sa m di w lan menn, e sa ki fè biznis lan pot non sa tou, ou konprann sa m di w lan menn. So, m vrèman kontan menn, fèt ke w rejwenn nou jodi an menn, but pou montre pèp monrizyèn nan, ou konprann sa m di w lan, sa k ap fèt lan, e tout moun tou, wè sa k ap fèt lan menn. Monchè, m vrèman apresye sa menn. Ok, ok, ok. Ebyen, Ander, Ander, ban m di w yon bagay non. Èske se sèl sa w fè aprè kwafè a, pa gen lòt aktivite ankò non? Monchè, e pa sa sèlman m fè, m moute moun tou, bòs. Pale a piblik la, pale a piblik la, pale a piblik la. Bon, m panse piblik la deja ap tande m la, ou konprann sa m di w la. M pa sèlman koupe cheve, ou konprann sa m di w la, n fè tout bagay menn, ou konprann? Yeah. Ok, ok. Ebyen, m panse se te yon plezi wi la pou te nan mikwo Wowo Artist Production. Monchè, mèsi anpil. A la pwochèn. Mèsi, mèsi. N ap kontinye fè pakou a. E jan n te pwomèt li, jan n te di l, se konsa l ye. E n ap kontinye fè pakou a pou n pale nou de komin nan swa, komin nan an jeneral. N ap kontinye avanse. E n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye. Pwodiksyon an pa lòt ke Wowo Artist Production. Jodi an se yon plezi pou mwen pou m fè konesans avèk Wowo Artist Production. Ok, kisa w regle menm anndan komin nan? Mwen se yon jèn talantyè atis k ap evolye nan twoup Afadan Aksyon nan moman. Ok, ok, ok. Ki wòl ou nan twoup sa a? Mwen pa gen wòl bay, m se yon polivalan. Yon polivalan. Sa vle di ou fè tout bagay? Wi. Ok, ok, ok. Èske konbyen moun twoup sa a genyen? Pa avèk piblik la pou nou fè. Nou gen omwen 22. 22, 22 jèn. Wi. Ok, 22 jèn sa yo tout nèt pratike yon sèl bagay? Di nou non. Non, tout pa pratike yon sèl bagay. Nou gen dans, nou fè feyton, nou sèn. Ok. Epi tout aktivite kiltirèl, tout sa fè pati kilti nou. Ok, ok. Èske nou jwenn sipò Leta ayisyen anndan komin Monwi? Non, pou byen di w nou pa jwenn sipò pyès Leta ayisyen. Paske si nou te jwenn sipò, nou menm jèn Monwi nou te kab rive pi lwen, men nou pa jwenn ankadreman e sa fè ke nou pa ka avanse pou pi devan. Tout sa ke n ap fè, se paske nou gen devouman, nou vle rive ki fè ke n ap goumen pou nou wè si Leta ayisyen te ka ede nou, men nou pa jwenn ankadreman. Depi kilè twoup sa? E la nou toujou sou kolas la, la nou toujou sou kolas la, e la nou pral pran legliz, legliz batis di Elites Morvan, e se la on moun ki a lesteryè, ok, ki pat konnen ki kote legliz pastè Elites Morvan te ye, e m panse ke la wal genyen pou viv legliz la, wal genyen pou wèl, ok, answa, e sa gen, sa gen, sa gen, ou vle fon ti pale, ou vle fon ti pale, ann ale non, ou pa konn, ann ale, ann ale, non, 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 zanmi m, zanmi m, bonswa, e se yon plezi pou nan mikwo pwodiksyon, e m konnen ke ou se yon nèg ki travay di anpil nan komin nan, m panse si w ta gen yon mesaj w ap pase ansanm avèk piblik Monwi a, sa l t ap ye la? Bon, monchè, mwen mesaj pa m nan, se yon mesaj ki vrèman fòkè. Paske nou te vle Monwi komin, so l vin komin, m konnen se moun ki pral kriye. Fò Monwi gen wout, fò Monwi gen, ou konprann? Tout bèl bagay yo. Epi aprè sa, atis lan tou, m sa vrèman. Mwen menm m moute feyton, epi m chante tou. Ok, ok. E m danse tou. Ok, sa vle di ou se yon atis ki konplè? Yeah, m konplè. Sa vle di m konplè, man. Ba nou non on twoup oubyen on klèb kèlkonk ou ap evolye. Bon, m t ap evolye nan yon klèb Senmak. Ok. Si se Koze Vodou. Koze Vodou. Yeah, Koze Vodou, li gen pwòp chanèl pa li. Koze Vodou se li ki dirije pa Farizyen, pa vre? Farizyen, Ok, Fidèl yeah, ok, Farizyen. alèz. Paske mwen menm se atis Fidèl Farizyen. Ok, ok. Se Fidèl Farizyen ki fè m. Men se la ou ye a nos jours? Yeah, bon, m toujou sou chanèl Fidèl Farizyen an. Men kounya la mwen menm, aktyèlman la, kounya mwen vin fè pati Akade an Aksyon. Akade an Aksyon de Monrue. Yeah. Ok, ok. Men kòman w twouve w e kòman w santi w anndan Akaden? Bon, santi m fyè tou, paske m wè yon pakèt atis ki gen talan, ki nan Arcaden. Sa fè m fyè. Mwen m ap vin jwenn yon seri de moun ki fò. Kounye a sa fè m plis pral mete talan sou mwen epi pou m jwe pi byen. Ok, atis la. Bon, Arcaden an aksyon. Vwala, ban m di w, ou se moun anndan Monwi. Yeah, sa vle di m se moun Pyè Payen. Pyè Payen, Pyè Payen Monwi. Senmak. Ok. Sa vle di mwen menm fè pati Arcaden an kanmenm. Ok, ok, ok. Men mwen m santi m fyè anpil e m kontan anpil dèske m antre nan Arcaden an aksyon. Ok. Sa vle di m wè talan m pral plis kounya. Ok. E sitou menm nan fèt Monwi la. Sa moman. Wè, men tande, tande mwen atis la m t ap vin sou ou. Men pandan, bon, m t ap vin sou ou sou sa. Etan done ke ou nan okazyon fèt Monwi, Monwi ap fete, ok, tout moun Monwi sipoze an jwa, kè yo sipoze kontan paske se fèt komin nan. Kòman ou, sa sa vle di pou ou menm? Mwen menm, pou mwen la, mwen menm, m santi poko gen fèt Monwi la, paske ti fatra sa yo la, m ta dwe pa wè yo. Majistra yo pa fè travay yo. E m ta renmen voye mesaj la pou majistra yo. Epi pou yo fè travay yo, paske Monwi ta dwe pwòp nan moman fèt li. Ok, ok. Sa vle di, se yon pi gwo jou wi la pou Monwi jodi a, pou komin nan. Yeah. Nou plizyè jèn anndan komin nan, pa gen ankadreman, gen anpil talan. E pa gen moun kòmsi ki pou ede nou, pa gen anyen, epi gen talan nan komin nan, yon pakèt moun k ap fè efò, men pliske pa gen ankadreman, anyen pa ka evolye anndan komin nan. Ok, ok, ok. Sa vle di jan w vle pale la se ke se yon atis ou ye? Yeah, m se yon rapè. Ok, men sa vle di ou te ka fè plis bagay se de sa w fè, men sof ke ou pa jwenn ankadreman, e sa w vle di? Yeah, sa vin fè ke m dekouraje. Ok, ok. Ou konprann? Sa vin fè m dekouraje, sa vin fè koz, sa vin koz ke m pa ka rive pi lwen, epi sa vin fè kòmsi m vin gen yon feblès. Alò, si m jwenn yon moun k ap ede m nan sans sa, kòmsi nou te ka pi lwen. Ok. Ou konprann? Men si w ta gen yon mesaj w ap fè pase, kisa l t ap ye? Bon, mesaj m t ap fè pase, but, paske m t ap mande kòmsi pou jenès la leve kanpe, paske pa gen yon kote kòmsi ki gen yon, ki pa gen yon kote ki pa gen yon sitwayen. Ok. Ou konprann? Pa gen yon kote ki pa gen yon sitwayen, paske prèske m ta di w, yon mesaj m ap voye pou majistra Apot, paske lè w se yon majistra, paske w se premye sitwayen anndan komin nan, m panse ke mezi jèn ki ta vle fè efò, yo ta sipoze ankadre yo. Ou konprann? Pou nou ta rive pi lwen. Ou konprann? Alò, m ap di sa w ap fè anndan komin nan, atis Roro, se yon bon travay li ye. Alò, m ap swete w bòn chans e pou toujou kontinye fè sa w ap fè a. Ok, mèsi, se te yon plezi pou te nan mikwo Roro Artist Production. Yeah, pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi. N ap kontinye pakou a. E n ap kontinye, e tout la n ap pran la yo se Kolas. E se sou Kolas. Se sou Kolas, se sou Kolas, se sou Kolas. E tout, jan n ap gade l la la, se sou Kolas, se sou Kolas. Sa vle di Kolas la li menm li anpil. E n ap avanse prè, e tou prè, e pon Monwi an. N ap avanse tou prè pon Monwi a pou nou fè moun ki pako konn Monwi, e tout moun ki tande pale de Monwi men ki poko konnen ki kote ki sou Kolas la anndan Monwi. E n ap avanse, n ap avanse. E m panse ke ou menm, ou menm k ap gade la a, e ou pral gen on ide, e ou pral gen on ide, aprè Roro Production fin fè w konnen, e fin fè w aprann e ki kote e Monwi kòmanse, e ki kote e li pral fini, paske la a, e aprè nou fin moutre w kote l kòmanse a, e la nou anndan, anndan, anndan fyèf, anndan, anndan, anndan fyèf la, anndan fyèf e sou Kolas, anndan fyèf Monwi, sa vle di se nou e nou k fè l an granmoun, se nou k fè l an granmoun, se nou k fè l an granmoun, n ap avanse, n ap avanse, la nou prèske rive. Nou prèske rive, nou prèske rive, e la n ap gade, nou ka, kameraman nou mèt vire pran machann fri yo, e pran machann fri yo, sa vle di ke la n ap avanse, n ap avanse, montre moun yo kisa ki gen sou Kolas la, sou Kolas la, se kote ki gen manje, e ok, ki kote ki gen manje, se kote ki genyen e anpil babekyou, e jan n ap swiv la la, w ap vire kamera a la, w ap fin pran machann manje yo, w ap vire, w ap vire pou montre moun yo, e babekyou ki genyen. Aksyon! Ti pitit, bèl ti pitit, bèl ti demwazèl, bonjou, kòman w ye? Bonjou, atis Roro. Pale pi fò, pale pi fò, pale pi fò, paske w nan mikwo a Roro Artist Production. Bonjou demwazèl, bonswa, mwen salye w. Mwen salye w tou. Ou ka ban nou non w, pale fò, pale fò, ban nou vokal. Non pa m se Rodjine, non datis la se Rodjine. Ok, ok, ok. Kisa w fè? Mwen chante, mwen danse. Ok. Sa w fè ankò? M moute fim. Ou moute fim. Gade, mezanmi, parèt pou ka, gade, moun k ap swiv yo, èske nou tande? Ti pitit la fè konnen li chante, li danse, li jwe fim. Anndan Monwi? Wi. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Sa vle di, nan ki klèb ou, bon m pa pale plis. Nan ki klèb menm ou ye? Nan Twoup Akaden. Nan Twoup Akaden. Akaden ki bay pwodui sa a? Waw, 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 waw. Kisa w ap mande avèk majistra Monwi pou yo ta fè pou ou, otanke yon timoun, otanke yon jèn ti atis k ap evolye? Kisa w mande pou majistra fè pou ou? Pale. Pou ankouraje nou avèk sa n ap fè a, pou yo pa janm lage nou, pou yo kenbe nou. Ok, atis la mande pou majistra ki nan meri Monwi a ankouraje yo, pou yo ankadre yo, pou yo pa janm lage yo. Ou full avèk talan, pa vre? Ki atis prefere w? Atis ou renmen? Ti Linèt. Ti Linèt. Oh my God! Atis la renmen Ti Linèt anpil. Ti Linèt, Ti Linèt, atis la di l renmen w anpil, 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 anpil. Aprè atis Ti Linèt, ou pa gen lòt atis ke w renmen, non? Se Ti Linèt ke w renmen. Oh my God! Bon, ban m di w yon bagay. E kisa w ap mande avèk lòt timoun parèy ou k ap swiv ou? M ap mande yo pou yo fè menm jan avè m. Ok. Paske gen anpil timoun parèy mwen ki gen anpil talan. Ok, yo gen anpil talan. Wi, m gen ti sè m, m gen ti frè m ki gen talan, yo kache l. Ok, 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 ok. Ti pitit la di, timoun pa, li mande pou timoun parèy li yo fè menm jan avè l, paske timoun yo gen anpil talan men yo kache l, sitou li gen ti frè l, li gen ti sè l ki chaje avèk talan, men yo kache talan. Sa vle di ke, gade, gade, ou wè la, gade sa k ap fèt la. Lè nou gen jan de timoun sa yo, fò nou prese, prese, prese mete men sou yo, demen si Dye vle pou yo pa vin devni yon delenkan. Ok, sa vle di ke gen bagay, gen bagay. Dyaspora, ou menm ki se moun Monwi, k ap viv nan yon lòt peyi, k ap viv yon lòt kote, sa vle di ou wè, ou gen plas ou la, pou vin ede m mwen menm pou m fè travay la. Ok, atis la di nou, li pale avè nou, e m panse ke nou konprann. Nan ki lekòl ou ye? Lekòl nan Pistòs. Nan Pistòs. Ki direktè lekòl sa a? Pastè Jesnè. Pastè Jesnè, Pastè Jesnè, men Pastè Jesnè gen anpil atis, paske jan m ap gade la, m wè majorite atis ki pale nan mikwo m jodi a, se nan Pistòs ke yo lekòl, m pa konnen non. E ban m di w yon bagay, e ki mizik ou renmen? Ki mizik? E pa mizik pa w ke w fè, mizik ke w renmen. Mwen renmen mizik. Li pa Ti Linèt tou non? On lòt. Mwen renmen mizik Birex yo anpil. Ou renmen Birex anpil. Men sof ke ou se Ti Linèt ki prefere w, men sèlman ou renmen mizik Birex yo. Wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Birex se demwazèl la salye w, paske li di li renmen mizik nou anpil. E m panse w ap gen pou swiv nou e w ap gen pou avè nou. Ou konprann sa m di w lan? W ap ede nou fè travay la. Kòm atis. Men pa gen pwoblèm non. Mèsi e se te yon plezi pou te nan mikwo Roro Artist Production kòm atis. Demwazèl, I love you e m panse ke mesaj ou yo pase, majistra ap tande w, e minis dè kilti ap tande w, e y ap gade w, y ap swiv ou. Mesaj ou a pase, w ap jwenn repons. Mèsi. E m panse ke la nou pral antre, nou pral antre lakay Kòve 105. Nou pral antre lakay Kòve 105 e nou pral antre lakay. E m panse ke se yon plezi, n ap antre, n ap avanse, e n ap avanse, n ap avanse la. La, la, nou pral, nou prale kay Kòve 105. Kòve 105 se yon nèg k ap bay anpil, anpil, anpil sèvis anndan komin Monwi, sa fè lontan. E jodi a, se yon plezi pou Roro Production antre lakay Kòve 105 pou l vin fè yon ti pale avèk li. Li menm, otanke yon antreprenè, yon nèg k ap fè biznis e yon nèg ki la an lontan, k ap ede jèn anndan komin Monwi. Kòve 105, se yon plezi pou w nan mikwo Roro Artist Production pou w di kisa w santi e kòman, kòman ou santi w rejwenn nou anndan komin Monwi. E m santi byen lè w di Roro Production, m pa konn kisa ki Roro Production. Ebyen Roro Production se pwodiksyon ki la pou voye fè imaj atis Monwi, antreprenè yo, ok, e pale de komin nan an swa an jeneral. Ah komin nan ap bouje byen men li manke yon ti bagay anplis. Men sa l manke a w ap di l. E sa k ap fèt yo, m poko konprann yo. Paske komin nan ap fè kòb, e menm yon twalèt m wè yo poko fouye ladan l. Ok, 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 mezanmi, moun k ap swiv yo, jan n ap tande l la, mesaj Kòve 105 la pase, li di komin nan, li di komin nan ap fè kòb, men menm yon twalèt mobil ki poko genyen e anndan Monwi. E m panse ke mesaj ou a l ap pase e m panse ke tout moun pral gen pou yo gade l, majistra yo pral gen pou yo swiv li e tout moun anndan, otorite yo anndan komin nan pral gen pou yo tande mesaj ou a. Ebyen, pale avèk moun yo pi byen pou yo konprann. E nou pa tèlman pale non kidonk si komin nan ap fè kòb e menm si e pa gwo e mwayen nan sa l fè a yo ta dwe kòmanse fè yon bagay omwen pou pèp la pou yo wè pou yo wè gen yon travay k ap fèt. Pou mwen menm e prèske pa gen anyen k ap fèt. Gade yon bagay ki vini ankò, yo mande tout moun k ap fè biznis nan zòn nan swa pou yo peye prè de 60 mil goud a 75 mil goud pou patant. Kisa kòb sa pral fèt? M ta renmen, m pa gen pwoblèm, Pa egzanp, pou m peye prè de 60 a 75 mil goud pou yon patant. Men kisa yo pral fè a kòb sa? Ou konprann? E gen yon bagay nan patant la ankò m pa janm ka, m pa janm eseye konprann. E lè w al detaye bagay yo, ou wè se 20 goud, se 250 goud, se 300 goud. E kidonk, lè w ta fè kalkil la, l pa menm vin a 5 mil goud. Epi koulye a pou y ap mande w 75 mil goud. M pa ka konprann sa. Sa vle di pou ou menm sa deranje w? Sa deranje m anpil. Ou konprann? Men, ok, etandone Kòve 105 e nou nan okazyon e fèt Sen Jan Batis e fèt Monwi, kisa sa di pou ou? Bon, e nou pa ka lage sa sou kont e politik. Kidonk se nou menm, jèn Monri, antreprenè, tout moun Monri ki ta pou met ansanm e pou nou fè yon bèl fèt pou Monri. Ou konprann? Men pa rapò avèk kowona, ou panse nou ka fete? E bon, ke nou met mas, ke nou met mas, nou oblije fete. Ok, pa gen pwoblèm. E mèsi, mèsi Kòve 105, se te yon plezi pou te nan mikwo Wowo Artist Production. Ah, e mwen k pou remèsye w. Ok, mèsi anpil. Mèsi. Ok, jan nou t ap swiv li la, se te Kòve 105, yon antreprenè, yon nèg k ap fè biznis lontan anndan komin nan. E li menm, li te gen mesaj pa l pou l te fè pase, ok. Jan n ap swiv la, n ap kontinye fè pakou a. Aprè n fin pran Kòve 105 ki fè mesaj li pase, n ap kontinye fè pakou a. E la, n ap travay pou komin nan. E nou vle fè wè komin nan. Nou vle wè kòman bagay yo ye, sa k ap fèt la. E m panse ke se te yon plezi, se te yon plezi pou nou te nan mikwo Roro Atis Production. E m panse ke n ap kontinye fè pakou a, e n ap kontinye, n ap kontinye, e n ap kontinye, e n ap kontinye, n ap kontinye. E la, pakou yo ap fèt, y ap fèt, e n ap swiv. N ap gade, e si n ap swiv, e mwen gen yon jèn ti gason avèk mwen, yon jèn ti jèn jan avèk tout inifòm sou li, e li nan mikwo Roro Artist Production, e kote li vin patisipe e nan e mesaj ke mwen menm m ap gen pou m fè pase jodi an. Ou menm k ap swiv li, m panse ou pral gen pou tande l, epi aprè w ap gen pou fè repons pa w. Jèn ti gason, jèn ti jèn jan, kòman w ye? E èske ou ka di nou kòman w rele? Bonjou aktè Roro. Pale pi fò, pale fò, pale pi fò, pale pi fò. Bonjou aktè Roro, mwen Ok, ok. Non pa m se Benjamin Philossaint, nan dat mwen se Kado. Kado, ou se Kado, ou se Kado. Kisa w ye? Ou se yon atis, kisa w fè? M danse, m chante, epi m moute fim. Ok. Ou danse, ou chante, epi w moute fim. Ok, ban m di w yon bagay. Ban m di w, ou pa santi w gen pwoblèm lè w ap danse antanke ti gason? Di m non. Non. Ok, ok. Èske w santi w kontan paske w se yon atis? Wi. Ok, ok, ok. Ki mesaj w ap voye bay lòt gason parèy ou k ap swiv ou? Lòt gason parèy mwen yo, gen ki konn danse, yo kache talan yo, e pou yo mete l deyò, y ap gen ki di y ap di yo masisi, e pa vre. Èske sa m ap fè, èske yo ka fè l? Depi yo ka fè l, e pou yo mete l deyò. Ok, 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 mèsi. E ou menm k ap swiv mwen, E jèn ti gason sa a, li fè konnen ke e jèn ti gason parèy li k ap swiv li, li mande yo, yo menm ki gen yon talan pou yo pa kache l, pou yo mete l deyò. E yo menm tou ki gen yon mit nan tèt yo. Lè w ap danse, e ou se masisi, se pa vrè ditou. Pa mete nan tèt ou, depi w konn danse, se masisi ke w ye. Sa vle di ke se yon talan ke w genyen, ou pa vle kache l, ou vle devwale l, ou mete l deyò. E pa vre? E m panse ke moun k ap swiv ou yo la, yo ap pral gen repons pou ou. Aprè sa, ban m di w non. E ou nan ki lekòl ou ye? Pi Jacob de Pistos. Pi Jacob de Pistos. Kiyès ki direktè lekòl sa a? Pastè Gessler. Ok. Pastè Gessler, nou salye w. Paske mwen nou wè ou chaje atis nan lekòl ou a. E m panse ke ban m di w yon bagay. Si w ta bezwen ankadreman nan men moun k ap dirije yo, kisa l ap ye pou moun yo ankadre w? M ta renmen pou yo kolabore avè nou, pou tout kote nou ye pou yo la avè nou, epi pou yo pa lage nou, pou yo ba nou konsèy. Ok, ok, ok. Li ta renmen dirijan yo pa lage l, pou yo ankadre li tout kote li fè, pou yo avèk li. Sa vle di ke nou wè timoun yo ka travay, timoun yo gen talan, men sof ke se ankadreman ke yo pa jwenn. Enben ou menm ki se dirijan, ou menm ki se majistra nan komin nan, ou menm ki nan tèt meri Monwi a, degaje nou kou mèt Janjak pou n ankadre jèn yo. Paske jèn yo pale avè nou. Yo pale avè nou e m panse ke mesaj yo a pase. Pa fè kòmsi nou soud, pa fè kòmsi tou nou pa wè. Fè travay nou. N ap avanse, n ap avanse. Yon moun ki pa ko konnen ki kote ki Sikolas la, enben Sikolas se manje, se griyo, se Sikolas se kote se manje, se griyo, m panse ke n ap avanse avèk entèvyou a, n ap avanse avèk tout sa ki genyen ki konsène komin nan. M panse ke an swa n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye jan n ap swiv li a. La nou, la s on lòt stasyon ke n pral pran la, la s on lòt stasyon e la s on lòt bagay ki pral fèt. E m panse ke n ap kontinye e n ap avanse. e n ap avanse, e m panse ke se yon plezi pou nou, e pou nou kontinye pakou nou, pou nou kontinye e mache, e pale, e fè sa ke nou gen pou nou fè. E m panse ke tout sa nou gen pou nou fè yo, e n ap fè yo. Ok, n ap avanse. La, nou pral antre nan yon biznis, e nou wè gon biznis, e biznis la trè bèl, e biznis la trè klere, e biznis la trè bèl, e biznis la trè klere, e la, n ap avanse. E m panse ke la, nou vle, e sitwayen, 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 èske w ka fè yon ti kanpe mizik la pou nou? E m panse ke se yon plezi, wi, la, e fè yon ti kanpe mizik la pou nou. E sitwayen, se yon plezi e pou nou resevwa w e nan mikwo Roro Production. La nou sou Kolas, anndan komin Monwi, anndan vil Monwi. E kòman w twouve lavant la te ye pou jounen an? E avan tou m ap salye w e atis la e pou kouraj ou anplis tou e pou sa w ap fè nan komin nan de bon. Alò e tout jèn ta sipoze e jan m kapab di sa tout jèn ta sipoze gade e atis la wo. Konprann? Tout jèn ta sipoze gade atis la wo atravè de sa l ap fè nan komin nan. Ki nòmal. Ok, ok. E ban m di w non, e kòman w twouve w anndan Monwi la, e sitou nan peryòd fèt Sen Jan Batis? Jisteman, nou twouve nou bèl e byen anndan komin nan, paske se nan komin nan nou fè aktivite. Aktivite yo, san vou kache, yo mache, menm si yo pa mache jan pou yo ta mache, men nou menm nou rejwenn nou ladann kanmenm. Ou pa gen yon mesaj w ap fè pase ansanm avèk jèn yo, oubyen lòt moun ki pa chwazi fè biznis menm jan avè w? Alò, mesaj pa m, m ta di jèn, m ta pote pou jèn yo, se ke se konkretize e mobilize, mete tèt nou ansanm epi pou nou kapab evolye nan Monwi, pou nou kapab fè Monwi gon lòt figi. Ok, ok, ok. Men ki mesaj ou gen avèk moun k ap swiv ou la? Alò, moun k ap swiv mwen yo, deja, m felisite nou. E deja, m di nou mèsi paske nou pran imaj mwen. Ya. Mèsi, se te yon plezi. Ok, dakò, alèz. Plezi pou mwen jodi a pou m te nan mikwo Atis Production. Ok, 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 ok. Ou se moun Monwi, non? Non, mwen pa moun Monwi, men mwen viv Monwi depi yon bon bout tan. Ok, kisa w regle anndan Monwi? Nan Monwi, mwen fè pati kiltirèl la. Ok. Kidonk mwen antre m nan sinema ayisyen. Ok, ok. Sa vle di ou jwe feyton, ou jwe fim, ou jwe tout sa? Wi, feyton, fim. Ok, apre sa kisa w fè ankò? Mwen travay kòm pèsonèl de sante. Ok, ok, ok. Mwen travay nan dispansè de Monwi kòm famasyen. Ok, men ou nan moman fèt Monwi, sa sa di pou ou? Bon, fèt Monwi vle di yon pakèt bagay pou mwen. Ok. Paske lè fèt patwonal yon zòn, nan yon zòn w ap viv, se bèl bagay, se kèlke choz. Ok, ok, ok. Si w ta gen yon mesaj w ap voye bay jèn parèy ou yo, atis parèy ou yo, sa l t ap ye? Bon, mesaj m ap voye pou jèn parèy mwen, atis parèy mwen yo k ap gade m nan moman la, se pa dekouraje. Ok. Menm lè ba yo mande dekourajman dèfwa, men toujou ankouraje, akselere, paske yon jou ou genyen pou w rive kanmenm kote w vle rive a. Non twoup oubyen klèb ou evolye a, kòman l rele? Twoup la rele Akaden Twoup an Aksyon. Ok, ok. Sa ou fè? Nou fè feyton, nou fè fim, nou fè bout sèn, nou gen dans, elatriye, tout sa w konnen nan pati kilti a. Ok, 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 ok. E ban m di w, èske nou konn jwenn ankadreman bò kote dirijan nan komin nan oubyen sa k pase? Ann ale, pale avè nou. Non, sa poko fèt. Ok, sa poko fèt, sa poko fèt. Men si w ta gen yon demann w ap fè oubyen yon bagay w ap di avèk yo, kisa l t ap ye? Eben, demann m ap mande avèk otorite ki nan komin nan, se ankadre jèn yo, paske jèn yo gen talan, yo vle travay, se ankadreman yo pa jwenn. Ankadre jèn yo pou yo ka rive pi lwen. Se sa. Rebay non ankò pou mwen, atis la. Non pa m? Ok. Non pa m se Atis Tiben, di Jèn Michelet. Ok, ok. Si yo bezwen al swiv ou, pou yo wè travay ou yo, sa pou yo fè? Eben, moute sou YouTube epi tape Roro Atis Production, abòne avèk chanèl la epi w ap wè tout nouvo pwodui nou gen pou n lage yo. Ok, ok. Minis kilti a k ap dòmi nan moman an, ki mesaj ou gen pou li? Eben, n ap mande minis lan reveye l, lave zye l, paske ou pa ka kite yon jèn ap soufri konsa, e jèn yo ka travay. Ok, ok. Chaje talan nan Monwi. Chaje talan nan Monwi. Ok, ok, ok. Eben, se te yon plezi wi pou te nan mikwo Atis Roro Production. Ebyen Roro Production, e mwen ki pou remèsye w. Mèsi paske w te envite m jodi a nan mikwo. Pa gen pwoblèm. A la pwochèn. Mèsi. M ap salye tout moun k ap swiv platfòm nan. Mwen kontan, mwen santi m fyè anpil pou m pase vizaj mwen nan devan platfòm nan. M kapab di Roro Production. Alèz. Mwen se Benson Charit, mwen se yon aktè, mwen se yon pwodiktè an sinema. Mwen gen chanèl YouTube mwen ki se Benson Charit tou. M santi m kontan, m rejwi pou m devan mikwo an la jodi a. Men kòman w ap bouje atravè de aktivite yo la? Yo, n ap travay, menm ke pa gen ankadreman, n ap travay, nou still ap travay pou kò nou. Ok, ok. Se lè w di w ap travay pou kò nou, se ke ou pa jwenn ankadreman, ou pa gen moun ki ankadre w? M pa gen ankadreman, kit majistra, se ke se, jan m te kapab di sa, se siksè a y ap tann. Yo pa bezwen wè atis ki underground yo ki anba yo. Ok, men kisa w fè pou pwodui? Pwodui, tankou nou pou n pwodui. Kote w jwenn mwayen w fè yo? Pou n jwenn mwayen, dèfwa se lekòl nou, se mwayen lekòl nou, n al lekòl nou ret grangou, pou nou kite mwayen pou nou lwe kamera pou nou travay. Ok, ok. Bon, pa gen yon mesaj ke w ap fè pase? Wi, m gen anpil mesaj m vle fè pase. Si m ta gen yon mesaj pou m fè pase avèk otorite konsène yo, se pou yo pran ti jèn ki gen talan yo, pou yo mete yo nan yon nivo plis. E pa pi devan pou yo pral di, a, e timoun bò lakay mwen lè yo reyisi. Men depi kounye a, pou yo pran yo a la baz pou gen yon pi bon demen. Ok, ok. Sa vle di ke ou, jan w ta di l, tankou men, men ban m di w yon bagay. Men m panse ke kounye a la, si ke ou ta fè yon gran pakou oubyen yo ta rele w sou chèn entènasyonal pou al reprezante Monwi, se fyète a se ap pou kiyès? Se pou Monwi l ye, se pa pou mwen. Men pou le moman la, ankadreman an, nou pa jwenn li ditou ditou. Se nou menm ki ankadre tèt nou dabò. Men kit pou majistra, kit pou moun, jan m te ka di sa, moun ki te gen mwayen pou ta pwomot nou, ta pèmèt nou pi wo, yo pa wè nou pou le moman, paske nou underground, yo pa konnen nou. Ok, ok. Jis, sèlman yo jis bezwen siksè a. Lè w ta reyalize, yo va di, a, misye te konn tou sa, lè timoun bò lakay mwen, li te konn mande m 5 goud. Men yo pa bezwen wè w kote w ye a pou yo ta wè, pou yo ka chèche mwayen pou ta pwomot. Ok, moun k ap gade yo, sitou dyaspora Monwi yo, moun ki alèksteryè yo, e kisa w ap di avè yo? M ap di yo mèsi paske yo pral gade m, ou konprann? M di yo mèsi pou sa. E m di Roro tou, Roro Atis Pwodiksyon tou, m di yo yon gwo mèsi paske li pèmèt vizaj mwen pase devan kamera l. Ok, enben mèsi, se te yon plezi. Mèsi, ok. Dakò, a la pwochèn. Kòman w rele? Elidna Damis. Elidna Damis. Ou se moun Monwi? Kisa w fè nan komin nan? Alò, m enplike nan sinema ayisyen. Ok, ok, ok. Non klèb ou? E Akademi Fondasyon. Ok, ok, ok. Sa vle di ou jwe nan feyton, ou jwe fim, tou sa? Wi. Ou pa pratike mizik? Wi. Ok, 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 ok. E ki mesaj w ap voye bay jèn demwazèl tankou w k ap gade w la nan moman an? Mesaj m ka voye ba yo se pa rete chita, chèche yon aktivite nou kreye pou pwòp tèt pa nou epi ede jèn parèy nou ki vle avanse. Ok, ok. Ou nan moman fèt Monwi, wi, sa sa di pou ou? M pa konn patisipe nan fèt Monwi. Pou ki rezon? Paske m pa konn patisipe. Ban m yon rezon ki fè w pa patisipe. M pa gen yon rezon pou sa. Sof ke m pa gen anvi vini, m pa vini. Ok, ok. Men se yon perèz ke w genyen, tout sa? Wi. Ok. Nou jwenn ankadreman nan men dirijan Monwi yo, non? Nou poko. Enben, se te yon plezi wi pou te nan mikwo Roro Artist Production. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ala. N ap still kontinye fè entèvyou a, n ap still kontinye e pran wout sou kolas la, sa vle di ke m panse ke jan n ap swiv li a la se konsa l ye. La nou prèske avanse ke nou pral pran, nou pral pran, nou pral pran, nou pral pran e pon Monwi an. Nou pral pran pon Monwi a, la n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. La nou pral pran pon Monwi a, n ap avanse, kameramann ou mèt avanse, ou mèt fè bak e n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye. E jan n ap swiv li a, e jan n ap gade l la, se yon bagay konsa l ye, sa di ke e ou menm ki pako konnen kolas la, ou menm ki pa konnen e ki bò kolas la ye e ki bò li ye, èske se anndan komin Monwi li ye, m panse ke pakou yo y ap kontinye e y ap kontinye. La n ap gade la pi devan la, la se pon an ke n pral pran. La se pon Monwi a ke n pral pran. E m panse ke pon Monwi a vle di anpil bagay. E pon Monwi a tou, e nou pral tou moutre w e kisa k te manke fèt e tou òtrefwa e sou pon Monwi a. E la m panse ke w ap genyen pou w gade e tout sa k ap fèt yo, e w ap genyen pou w viv tout sa k ap fèt yo, w ap genyen pou w wè avèk de grenn je w e kòman bagay yo ye anndan komin nan. Enben mezanmi pwodiksyon an li pa lòt e ke se Roro Atis Pwodiksyon. E se Roro Atis Pwodiksyon epi jounalis la li pa lòt ke Rano Rosol Fleuridor. E m panse ke li jodi an se pou nou viv e pou nou gade avèk de grenn je nou pou nou wè kòman bagay yo ye anndan komin nan. Answa sa n ap gade a e jan n ap swiv li la a e m panse ke e jan n ap swiv li a e m panse ke son se pral yon bagay ou menm ou menm answa w ap gen mo pa w pou di atravè de kòmantè w, atravè de sa w wè e sa w ap konprann. E kameramann ba nou sèvis, ou mèt ba nou sèvis. E la n ap avanse sou pon an, nou pral moutre w kote te gen yon aksidan ki te fèt e tou òtrefwa, tou òtrefwa aksidan te fèt. E jan w ap gade la la, la se kote eta pon Monwi. Ok, la nou sou pon Monwi. E la nou sou pon Monwi, kamera, e pran imaj la pou nou, la nou sou pon Monwi. E kote e pon an li menm li te fraktire, gon machin ki te fè aksidan, ok, la, la n ap gade kote kòman pon an ye. Aktyèlman, e lameri poko fè anyen, e moun ki konsène yo tou poko fè anyen, yo poko wè, e m pa konnen si wè yo pa wè, oubyen kòman ke yo ka eseye e rezoud sa. Men sof ke pon an li menm la, li fraktire, la on moun si w pa siveye, e si w pa kontwole, ok, la, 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 w ap gade, w ap gade, w ap gade, w ap gade, e Roro Artist Production ki live, ok, la w ap gade Roro Artist Production ki live, la mwen sou pon Monwi, Mwen sou pon Monwi a la answa. La e sou pon, pwent pon an m chita. La se kote e kote e pon an li menm li kraze. E m panse ke la n ap fin n ap kontinye pou n montre w pon an an jeneral, pon an answa, men sof ke nou montre w espas kote yon machin te pati e l kraze, li kraze, li kraze pon an. La sa n ap gade la, sa e rivyè Monwi a. Sa se rivyè Monwi a. Sa se grand rivyè Monwi an. Ok, sa se gran rivyè Monwi an. E jan n ap swiv bagay yo la, sa vle di ke e bagay yo m panse ke nou konprann yo e jan n ap gade l la. Jan n ap swiv li, jan n ap swiv li, jan n ap swiv li la, la se grand rivyè, sa se grand rivyè, grand rivyè, grand rivyè, grand rivyè e Monwi. La se anwo, e sa n t ap gade a la, la se anba, la se anba, la se grand rivyè, grand rivyè, e lè n pale de pon Monwi, li vle di anpil bagay. La n ap gade, e n ap swiv e kòman, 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 n ap gade e kòman e n ap avanse, n ap avanse e n ap avanse, e n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. N ap avanse, n ap avanse, la n ap fin, nou pral kite pon an e n ap avanse. La nou toujou sou pon an. La nou toujou sou pon Monwi. La nou toujou sou pon Monwi. Ok. La nou toujou sou pon Monwi. Ou menm ki pa t ko konn pon Monwi, ou menm ki pa ko konn Monwi, la nou toujou sou pon Monwi, se la w ap gade grand rivyè Monwi. Ok, la nou toujou sou pon an. E gras avèk Roro Artist Production, w ap konnen e ki kote. E ki kote pon Monwi a li menm li sitiye? Enben se zòn sou Kolas. E la nou sou Kolas, la nou sou pon Monwi. La n ap pran grand rivyè a, n ap rale l nou ba ou l e nan de grenn je w. La w ap gade kòman rivyè Monwi a e li fèt. M pa konn si se li ki pi gwo rivyè nan peyi a, m pa konn si se li ki pi bèl rivyè tou. E m panse sof ke e travay la l ap fèt e n ap kontinye, n ap kontinye avèk travay la e m panse ke ou menm e ki pa, ou menm ki ap viv deyò e komin nan e w ap genyen pou swiv pou wè e sa k ap fèt la avèk sa ki pa k fèt la. Ou konprann sa m di w la? E m panse ke se yon plezi e pou wè sa ke ki pase la. La nou kite pon an, m panse ke nou fini avèk e avèk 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 e pon Monwi e sou Kolas. Mèsi anpil e se te yon plezi.